DG nou, Mesye Arnel Belizaire, avèk direktè pwogramasyon nou, K-Mike, direktè sal nouvèl nou, Johnny Saintilus. E m ap di mèsi tou ansanm avèk tout kolaboratè, kolaboratris mwen yo, jan ke Chenet te sot di l la. Mwen antre nan RCH 2000, se te an janvye 2019. E lè ke m te antre a, m te kriye plizyè fwa chak repòtaj m fè. E Deyi te toujou di m sa, gen yon ti pwoblèm toujou, lè m rive lakay mwen, m ap kriye, m di men non, sa k fè m pa ka fè yon repòtaj? E sa k ta pral vin fè fyète m, se an janvye kote m t ap, lè m antre m ap kriye m pa ka fè repòtaj, en aprè m vin tèlman alèz nan repòtaj, e mwen menm ki vin ap mande Deyi m ap fè repòtaj. E ke an me, OIT, ki se Òganizasyon Entènasyonal di Travay, lanse yon konkou repòtaj sou travay timoun. E mwen di Deyi m ap patisipe nan konkou la wi. Deyi di ou santi w kapab? M di wi Deyi, ke m ale. E sa te fè. Wi, epi tou nou rive, se nou menm ki ranpòte pri entènasyonal la. Ban nou ti bravo non mesye. Moun yo lakay yo la, on chanpyon k ap pale la. Se bon chanpiyon non. Chanpyon! Bon kanmenm, e jan ke se yon pri ke jan ke n sot di la ki pèmèt pou n travay plis, pou nou fè plis efò. E eksperyans mwen, m kapab di pandan ane sa a, e di janvye a ki ban m yon lane anndan RCH 2000, E m kapab di w, mwen santi m byen, se kòmsi se yon dezyèm fanmi. Jan ke Deyi sot di la, nou gen yon bagay anndan radyo a kote nou rele featuring, tèlman nou manje ansanm. Sa vle di tèlman pou m di w amitye a, li ale trè lwen. W ap fè pwomosyon pou visye. Non, se konsa sa rele, nou rele l featuring. Te pou m, rezon an, se pa tout kote moun manje ansanm. Fò di w gen de medya w rive tout moun manje. Sa vle di fason ke yo viv, men nou menm nou tèlman youn fè yon sèl nan lòt pou montre ke kòman ke nou tèlman alèz. Se yon ekip tou. E pwoblèm youn se pou tout moun, lè kè youn kontan se pou tout moun, si youn gen pwoblèm ou jwenn tout ekip la ki vrèman ansanm avè w. E m kapab di w eksperyans mwen anndan RCH 2000 m pa regrèt dèske mwen menm m te entegre ekip sa. E mèsi tou avèk tout oditè nou yo, m kapab di e fan efemerid mwen yo, fan ribrik kiltirèl la, epi tou fan jounal chak samdi a RCH.